Bienvenue sur channel Sisters in Christ. Bonsoir, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Bonjour, nenpòt lè w ap gade videyo sa. M swete ke Bondye va beni w e w va konprann tout sa nou va di nan videyo sa. Sijè nou se n ap pale de aparans. Aparans, kote ke nou konnen n ap viv nan yon sosyete, kote ke moun gade sou aparans, yo gade sou fason w ye, jan w konpòte w, jan w abiye. Yo gade deyò a pou yo kapab jije w san yo pa konn sa k ap pase pa anndan. Wi, Bib la di konsa, lè w gade pre Ab la, e li di l nan vèsè, nan Matye 7, 16, le vèsè 20, li fè konnen ke ab la, n ap konnen fwi a pa rapò avèk ab la. Si se mango li ye, ou konnen se mango li ye. Si se zaboka, ou konnen pyebwa sa se zaboka. Poukisa? Paske se sa w wè sou pyebwa. Nou konprann sa tou. Men pafwa, nou antre nan monn kote pou n al jije a kounye a. Wi, m konprann, anpil moun bay egzanp sou sa. Wi, deyò a enpòtan, nou bezwen anndan tou. Nou vin bezwen toulède. Paske toulède, se avèk toulède pou Bondye fonksyone. Menm jan w ye pa deyò a tou, pafwa, ou anpeche yon moun apwoche w pou l mande w fè yon priyè. Ou anpeche yon moun apwoche w pou l mande w alòske l nan bezwen pou konpòteman w, pou fason w ye. Poukisa? Paske yo idantifye kretyen yon sèl fason. Jip long, mare tèt, san makiyaj, san anyen. Epi la yo konnen w se kretyen, alòske kisa k vrèman ap pase anndan? Èske w pa yon zosman deseche? Èske w pa yon vye moun? Èske w pa ipokrit? Èske w pa yon denmon? Èske se pa ou menm k ap manje pitit moun? Èske se pa ou menm k ap touye moun ak lang ou? Pafwa lang ou ka touye moun, fè moun pran lanmè, touye tèt yo. Lang ou ka fè yon moun vin kriminèl. Paske lang ou ka fè yon moun mache sou l fè w mechanste. Alò pafwa, pou mwen, deyò a enpòtan se vre. Nou sipoze abiye konvenableman, nou sipoze gen yon bon konpòteman. Men pafwa tou, sa ki anndan an vrèman, vrèman pou mwen plis enpòtan. Men, pou n pa bliye deyò a enpòtan osi. Fò n abiye byen, fò nou konpòte nou byen. Deyò a, m plis panse se konpòteman yon kretyen. Fason kretyen an pale, fason kretyen an abòde moun, pasyans li, lanmou. Paske pou sèvi Bondye, fò w gen anpil fyèl. Fò w gen fyèl pou sèvi Bondye. Fò w gen fyèl pou rele tèt ou yon kretyen k ap sèvi Bondye. Fò w gen fyèl. Paske gen anpil bagay w ap wè moun kapab fè w etanke kretyen, ou fè, ou prale sa li dwe pou just kite l pase paske li pa fasil. E m konnen l pa fasil, ou konnen l pa fasil. Donk nou te pote yon konsèy pou ou, nou p ap rete long, men nou te jis vle pale w de sa. Pa gen anyen pou n di plis ke sa ladan l, ke di w bat pou lavi w, ni anndan ni deyò, pirifye e sanntifye. Paske deyò a vrèman enpòtan tou. Pa egzanp, gen bagay ou pa ka fè avèk kò a. Gen kote ou pa ka mennen kò a. Gen bagay ou pa ka fè. Lòt moun kapab fè l, ou menm ou pa ka fè l avèk kò a, paske kò a se tanp Sentespri. Se avèk kò sa a. Ou konprann? Bondye pase nan ou menm pou l fè w priye pou yon moun. Bondye pase nan ou menm pou Sentespri l kapab ranpli w pou w adore Bondye. Alò, kò sa a vrèman enpòtan, ou pa ka fè sa w vle avèk kò a. Konsa tou, anndan kè w tou, sa w ap montre pa deyò a dwe pwòp, dwe bèl. Ou pa ka di m pou w annik lage lachè konsa epi lage kò w, paske se anndan ki enterese Bondye, ou p ap abiye byen, ou p ap santi bon, non. Fò w bèl. Lè w rive se yon kretyen, fò yo wè se yon bèl kretyèn, yon bo gason, yon bo mesye pou levanjil, paske jan yo vle, jan, bon, chak moun gen doktrin pa yo, chak moun gen levanjil pa yo, paske konsa m wè l ye kounye a, chak moun vin ak pawòl pa yo, yo fè konnen sa fò abiye konsa, ou pa ka abiye nan tan modèn, ou dekòlte, eksetera. Men kanmenm, fò w reprezante wayòm Bondye a bèl, fò w santi bon pou Senyè a. E ankò, ankò, m ap di w, anndan lavi w vrèman enpòtan. Bat pou pa gen anyen ki sal anndan kè w, paske anndan kè w, se la Bondye vle rete. Se la plas Sentespri Bondye dwe ye si w se yon kretyen. Donk, se sa ke nou te pote pou ou. Nou swete ke videyo sa te fè w konprann. E vèsè ki te pi enpòtan, mwen pataje l avèk ou, ki se nan Matye, kote ke mwen sot di l talè a, ab la, w ap konnen l selon fwi l. Depi w parèt sou ab la, toutotan w poko wè fèy bwa byen, ou poko wè fwi, ou poko konn kisa l ye. Men depi w gentan wè se kokoye, ou konnen se pyebwa kokoye. Depi w gentan wè se mango a, zaboka, ou gentan wè ki pyebwa l ye. Donk, m ta swete ke la chak moun wè nou, yo va wè la glwa de Dye nan lavi nou. Yo va wè ke nou reprezante wayòm Senyè a nan konpòteman nou, nan fason w pale. Moun nan ap annik di, talè, ou se yon kretyen? Paske jan m wè w pale, talè, ou se yon sèvitè de Dye? Sa, paske l ap wè jan w pale, m gentan wè ke w se sèvant de Dye. Jan w pale, m gentan wè w se sèvitè de Dye. Jan m wè w, ou sot di m eskize la, ou pile m, ou di m eskize, jan w pale, siman w se sèvant de Dye. Se konsa pou w kapab idantifye ke w se kretyen. Se pa sèlman nan abiman, jan w konpòte w pa deyò, men anndan lavi w, moun dwe idantifye talè. Sèvant sa, ou se yon kretyen, m santi w se yon sèvant de. Pafwa ou pa menm bezwen pale, men moun nan santi w se sèvitè, se sèvant de Dye. Donk, m swete videyo sa te ranpli w avèk pawòl Sentespri te mete sou kè m pou ou. Pafwa se pa pale lang nan k ap fè ou konprann sa Senyè a te vle di w. Donk, mwen te vle pataje pawòl sa ansanm avèk ou. M swete videyo sa kapab ranpli w avèk Sentespri e kapab oryante w lavi w, pou konn kòman pou konpòte w pou Bondye. Lè y a wè w, y a wè Kris anndan lavi w, nan konpòteman w, nan fason w, ni deyò, ni anndan. Ke Bondye beni w. Jezi m vle sanble ak ou nan langaj, nan konpòteman, e menm zanmi m ap frekante. M vle fè w plezi nèt ale, adorasyon m yo va pi.